Kèt mesye men. Kèt men m pa gen pozisyon a mouda m non men, tèlman m grangou mesye. Grangou nan pwen m pa kapab wi men. E moun yo sòti maten yo pa kite anyen mwen non men. M pa gen bras non. Kèt, an ok. M konn sa m pral fè. Ti frè m nan gon ti zam zwèt lakay la. Depi w parèt sou li w ap wè e bon. M pral bras mwen. M pa ka fè jounen sa san m pa manje m al dèyè ti zam nan papa. Oh oh, jere may mwen papa. Tchoum plat wi men. Oh oh, men yon ti piti. M pral bon sou sa. E bonswa mesye. Bonswa mesye, sa k gen? Anfòm wi. E daprè atik 14 di kòd penal 94 ou mal kanpe wi la. Ou pa respekte yon chèf. Paske ou wè m pa gen inifòm sou mwen an. Inifòm nan e sal li sal m pa ka mete l. Bon sa k nan m pa mande w pou bagay sa. Bon yon machin bò lakay mwen, m pakin li la ou di l mal kanpe. Ou mal kanpe frè m, ou mal kanpe. Ou pa wè? Ou tèlman mal kanpe. Bon ou gen kontravansyon nan dèyè w la wi. Ou gen kontravansyon pou nenpòt 30 mil goud nan mouda w la wi. Ebyen nou menm chofè yo depi n gade moun nou menm nan gentan bay kontravansyon. Premye kontravansyon m pral ba ou. Limyè machin nan, dèyè a, kraze. Dezyèm kontravansyon ou pral pran ankò, ou pa ka mèt machin pou sal konsa. Bon, men devan lakay mwen m ye men, men devan lakay mwen m ye, fò w ka konprann sa tou men. Kontravansyon ou pral pran la baz. Epi bon, bon, fè m konprann ou byen. Imajine w, nèg la yon machin, ou pa ka gen yon machin pou gen 4 boulon, sa fè 3 kontravansyon. Yo, se ki chèt bagay w ap vin di m la menm? M pa konprann menm, sa k genyen menm? Kòman sa? Enben, w ap bat chèf la. Kòman m ap bat chèf la? W ap bat chèf la. Oh oh. Enben, mete chaplèt sou men nou. Ou wè m pa gen inifòm sou mwen, men sa li la wi. Ok. Li la. Ok, bon, sa w vle menm? Kisa w vle menm? Enben, enben, men, mete sabo sou men nou. Antouka baz, m pa konn sa w ap di m nan la, degaje w, papye machin nan, ansanm ak tout, tout, tout pèmi de kontwi. Al dèyè wè mwen, ou gen nenpòt 4 kontravansyon, pandan w pral dèyè l la, m ap chèche lòt, lòt kontravansyon. Enben ok, kòm e papye w mande m, m pral dèyè l. Papye w mande m? Enben ok, m pral dèyè l. Eh! Kòman misye di m li pral dèyè papye sa la? Oh, kot misye k te la? Oh, nèg la mande m yon papye machin men kounya m vini m pa wè l. Donk. Foli chèf wi. Kote m manke mouri la mesye. Lakay mwen papa. Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.